Ou poko konnen a kiyès w annafè. Mwen menm sa mwen pa mwen pran nan presyon. Tann mwen, sa k pase la, m pa konprann. Sa k pase? Pa gen anyen non. Kounye a, ou se mennaj mwen, madanm ou. Madanm ou. W ap rele madanm ou, m ba w tout sa m se sa. Tann mwen, lè w di kounye a ou se mennaj mwen. Yes. Sa vle di antre nou menm pa t janm egziste anyen? Antre nou menm pa t janm egziste anyen paske sa m santi andedan kè m m pa imajine m pa t egziste anyen antre nou menm. Waw, ou renmen m. Paske, oh, si m renmen w. Waw. Ou fè m kontan. Paske mwen menm vrèman m pa konprann. E m te gen madanm. M te gen madanm. Wi, ou gen madanm, wi. E pa ti tèt mare a, sa. Wi, oh, oh. Fi sa maji li fè pou l pou ou, wi. Li fè maji li pou ou. Antoulèka, m pa konnen, men kounye a m kòmanse santi m pa konnen. Konnen w gen yon bon chwa, konnen w gen yon bon ti sexy nan men w, sa w panse? Oh bon. E m kòmanse santi kè m ap bat fò pou ou. Wi, apati de jodi, m wè fi sa, w ap kòmanse ba l ganti. Pa pale avè l paske e maji li fè l pou ou. Moun legliz tèt mare sa yo, pa gen moun malfektè tankou yo, ok? M sispèk sa vrèman. Ok, ok. Ou wè la, m prese, m pral achte yon bagay, m pral fè manje pou ou, m pral fè ti manje pou ou, m ap tann ou. Ebyen cheri. Ou mèt konnen apati de jodi a, kè mwen pou ou sèlman ye wi. Ebyen ok. Paske madanm mwen, m pa t imajine m te gen, m pa t imajine m te renmen yon moun plis pase w. Ebyen ok frè. Si w di konsa, ou pale m de madanm, yon ti tèt mare ki te la ansanm avèk mwen, bagay sa m fin bliye l nèt. Paske tout kè m se pou ou li ye. Ou mèt imajine w mwen menm m pa t janm gen madanm. Ebyen cheri, kijan w fè w ale twò rapid konsa? Non, okontrè m gen yon moun k ap tann mwen deyò a, m prese. So, m pral fè, m pral prepare bagay. Fòk nou kontinye wi cheri. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, ou mèt poze w, ou mèt poze w, ou twò cho. Ebyen dakò, ou konnen m la pou zòt, nenpòt bagay ou mèt tcheke m. Ebyen ok. Gad jan w dous. M gen 2 semèn depi m pa wè Evens. Evens te pale m de Tali, de Tali l te ansanm avè l. Apre sa, bon, apre kèk jou nou vin rankontre ankò, li retounen ap di m menm bagay la, jis li di m konsa ke Tali ki te ansanm avè l. Apre sa, apre kèlke minit ankò, li di m konsa ke li vin ap pale m de yon Ema, Ema, Ema. Kounye a lè l vin avèk Ema, bon, li tèlman pa t konn sa l vle tou, se sa k te pou rive l menm. Paske m te konn ba l bon, bon, bon konsèy, li pa t konn kwè nan konsèy mwen. E sa k te pou rive l wi. Kounye a l vin pèdi ni Tali, ni de Ema l t ap pale m nan, li vin pèdi krab li te di sa. Se vrèman tris la. Pafwa m fè tout fason pou m bliye Evens, men li toujou nan tèt mwen. Franchman, m pa konn sa pou m fè. Ema mi amor, sa k ap fèt? M pa pi mal non sè m. Ou pa kouche, sa k pase? Sa w genyen? M pa konprann vizaj la non. Mwen bagay Evens. Kisa ankò? Bagay Evens lan. Ah. Jan m te wè w te fin fou, ou te pati, ou te al chèche Evens. M panse tout bagay t ap nan plas yo. Sa k pase? Pale avè m non. Pale avè m sò non. Ah pitit, malgre ou wè ke mwen te la, epi m te sètoblije retounen paske m te toujou ap pale w de Evens, ke m te grandi ansanm avè l, nou te toutan ansanm depi nou piti. Malgre paran m te depeyize m pou li, ou wè valè moun te konn gen k ap pale avèk mwen, m pa jamè asèpte. M oblije m retounen, bon, malgre retounen, Evens te gentan gen fi. Epi m pa konnen nan menm moman, gen de chans pa m petèt m te ka rekontinye ansanm avèk Evens. Te gen yon pwoblèm ki pase la ansanm avèk fi an. Evens pa te asèpte m tout sa m di l. Li pa te asèpte m, li just ap voye m al pale ansanm avèk. Kòman l ap voye al pale avèk ex? Ban m di w yon ti pawòl. Ou panse ke si Evens te renmen w, ou pa panse ke li t ap sakrifye vi l pou ou? Ou pa kwè sa? Kounya sa vle di e pa sè nou ye nou pa ka kole? An. Kòmsi m pa konnen kisa k bon, kisa ki menm. Ou wè m ap kriye, gade w. Poukisa w ap vin. Ti fi m te fè sa m di w dèyè a pa gen bèl lè avè w, fè respè w. E kisa m ka fè w menm? Bon, mwen m panse lè w t al chèche l, m panse tout bagay t ap nan plas yo. Wi, bon mwen menm, mwen sa m te kapab di w, vo mye ou bay Evens sa vag. Se sa wi, bay Evens vag totalman. Paske si w la, ou la, ou la, ou nan Evens, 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 imajine w, Yo, Evens, si Evens te renmen w, ou pa panse ke li t ap fè sakrifis pou ou? Kòman fè l ap voye w al pale avèk ex li? Met sa byen nan tèt ou. Ou pa timoun piti. Fè may ou travay. Poukisa l voye w al pale avèk ex la? Ou kapab di m? Ou pa poze l kesyon de sa? Mwen chak jou ou la tankou oh m pa konprann ou menm non. Sa vle di si w pa pale avè m ou pap santi w byen, bon mwen m santi m byen lè m pa pale avè nou. Nou menm de m pa pale avè nou m wè nou gen pwoblèm pa mwen m santi m alèz konsa. Kite m trankil mwen. Sa m gen a pwoblèm mwen nan tèt mwen deja. Pa vin anmède m ok. Kisa pou m fè menm? M pa anvi pale avè w. Men fò w ban m rezon kisa m ga avè w. Li sou mwen e sa mwen avè l la fò m ba l ki rezon. Mwen sa mwen avè w sa k pi gran? Ou pi gran pase m? Si m gon bagay mwen oblije di w men sa m genyen. Kòm ou nan kay la, se lè w vle ou pale avè m. Antouka. Wi men mwen konn di sa e lè m vle. Dja m pa vle kounya pa sot pou mwen. Bon, m pral pale gran sè m wi paske ou la avè m. Ou pa janm ret sou mwen menm non. Epi ou konn kouraj. Sa m gen pou m fè pou ou aprè si m ap rete sou ou. Sa w bezwen m ap ba w lè sa w aprann rete sou ou. Bay mwen si chèche w ap chèche. Ok, m kite sa wi paske si m pa kite sa, m wè w ka tiye m nan kay sa paske gran sè m te deja fè yon rèv deja, li te deja wè ou te fè m yon bagay deja. Kisa li te di w m te fè? M pa sa, ou mèt kite sa. M ye kontan m fè rèv la mwen wè kite leson an. Sou ta poze mwen m ap fè w plezi. Èske l pa eksplike w poukisa l voye w al pale avèk ex li a? Pale avè m, m ap tande w, ou se ti sè m. Wi, m al eksplike w sa k fè ke m al pale ansanm avèk ex la. Ou konnen, li gen dwa fè pati, fè yon pakèt tan deyò, li pa t pran nouvèl mwen, epi m pa t pran nouvèl li. Epi men m te rekonèt li, te rekonèt mwen, paske l pa konnen lè m rive sou li. Malgre sa, m panse ke li t ap rekonèt mwen avè m. Malgre tout jan m pale ansanm avè l, m panse l t ap dakò. Men, m oblije m retounen, m menm bloke l sou telefòn mwen. M pa pale ansanm avè l. M just, m ap bat pou m fè m yon lòt moun. Kisa w panse sista? Bon, se sa ke l ye, paske si Evens te renmen w, li t ap ansanm avèk ou. Sof ke ou pè kò w, paske pa gen moun mwen konnen k ap mande w renmen, k ap koze ansanm avèk ou, ou pa vle reponn yo, ou la non, Evens, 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 Evens. Si se te plan Bondye pou w t ansanm avèk, si desten nou te reyini pou ou menm ansanm avèk Evens te ansanm, nou t ap ansanm. Se paske desten an pa vle. Ou pa tande pwovèb ki di, sa k pou ou a lavalas pa ka pote l ale? Sèlman sa m ka di w, ouvè kò w avèk moun ki renmen w, ouvè kè w, ouvè kè w bay moun ki renmen w. M pa di w pou w al pote boure, paske Evens gentan fè w, wi, fanmi nou te gentan voye w andeyò, se vre. Men kounye a la, pran tan w, pran san w pou chèche yon moun ki renmen w e yon moun ki renmen w, ki ka sakrifye vi l pou ou. E pa yon moun menm jan avèk Evens non. Menm ke Evens pat bagay ou se vre, menm ke Evens te bliye w, men l pat sipoze fè l konsa. Èske w konprann ti kote m ye ansanm avè w la? Sa vle di ke ou ouvè kè w sè m pou bay lanmou antre, bay lanmou yon dezyèm chans, bay kò w yon dezyèm chans. Epi konsa, w a swiv pou wè kòman bagay yo ye. Èske w konprann sa m di w lan sè m? Oh oh, sa k gen la Selfie, Selfie. Wi, Selfie, kenbe m. Gen la Selfie rete nan lari a, bon machin kraze w. Oh, kote m kanpe la ou wè machin ap pase, Ou pa ka mache nan lari. Kòman la sè m? M poze, sa va. Anfòm, wi, ou bèl wi. Ou menm ou bèl tou, kote w soti la? Mache m ap mache. E mari moun yo? Sa k genyen nan sa? Mache m ap mache m wè w la. M wè m di sa sanble ansanm avèk ou menm e se ou ki fè epav nan lari a. M pa epav. Mwen epav wi sè m, ou kanpe nan lari se oh oh. Ou pa konnen kisa w ap fè, ou pa konnen si se pa yon moun m ap tann, lè fini ou rantre nan vi prive m tou. Ou pa konnen si se pa yon moun m ap tann, ou kòmanse ap vin rakonte. E sa k te gen la? Ou pa gen anyen pou di m, di m non. Pa gen, tout jounen w bezwen pou m di w, sèlman pou di w. Ah, se ou ki gen pou di m, mwen m pa gen pou m di w. Si m te gen, m t ap di w. Ok, ban m di w yon ti pawòl. Wè la, w ap sispann foure dan w nan afè m. Wè la, e nan pla men m. Nan de pla men w, m wè de men w vid, m pa Erik nan de pla men w. Ban m di w yon ti pawòl. Ou pa konn lang kreyòl, sa vle di Erik mari m. Erik mari w? Yeah. Ou pa konnen Erik marye ou Erik mari w la? Men ki bò w ap pase pou Erik mari w? Antouka, lòt semèn, lè m voye 4 ba w pou al nan maryaj la, w a fè m konnen. Ki maryaj? Ou pa konnen oh. Ou pral marye? Li te divòse ou pral marye a? Bon kòman maryaj fèt kounye a? Li te divòse? Sa k pase m ta konn depi m renmen nèg la m depanse m fè tout bagay m marye. Wè ban m di w ti pawòl, wè m konnen dan w pa ret atè. Wè depi m ta konnen sa nan bouch on moun, m ap. Eh talè ban m di w ti bagay, apa w ap vin rakonte m afè w ap menase m ankò. Oh paske m konnen se yon soumoun ou ye. M pa soumoun, si m di sa se laverite m ap bay. Lè fini bagay konsa pa regade m tou. Lè ou wè sa w pran e pou je w, mwen e pa mwen menm ki pral e mete w nan chalè. Se bezwen m bezwen nan zen avè w menm. M ale kay manbo a, manbo a ban m yon ti mouchwa. Eh talè sa fi sa gen nan kò m la a? Manbo a ban m mouchwa, sa vle di ak mouchwa w pran mesye? Eh mesye a pa t ap sèvi Bondye vre paske m konnen. M frape l nan figi l. Li ba w espas pou pase cheri. Yeah, antouka nèg la nan pla men paske l konn se te kote tout defi nou ta ban m m ap fè l wè m leve. Ou leve wi? Anbyen m byen kontan pou ou. Sèlman lè sa mal pase tou fè m konnen menm jan sa ou wè li byen pase ou vin di m sa, lè l mal pase fò m ta wè w pou vin di m sa. Pa pou ta gen mal pase, m pa kwè ap janm gen. Ah pap gen mal, sa vle di sa w fè a son byen li ye, li pap Se mwen menm k ap toujou anlè, mwen k ap toujou anlè. Byen jwe cheri. Bagay la son nòt. Antouka banm di w ti pawòl, ou konnen paske yo di m bouch ou pale, se pou sa m sipoze m ye m ap vin di w sa menm, paske m anvi fè w batay epi depi m jwenn dwa sa. Men fi kite m kenbe la sèl. Ale dja non. Sa w gen la? Ann fè wout la ansanm. Non m pa non moun m ap tann la m pa prale nan kay. Ebyen ok m ap vini. Poze yo anpil. A twòp te sou. Hey! Pou sa, sa vle di e vèmin nan kraze relasyon moun yo vre. Antouka, m ap chèche kòm ou wè m pran pòz m di m p ap di sa fò m chèche konn fi sa. Fò m chèche konn fi sa ki kite vèmin sa antre nan relasyon li pran mari la. Paske yon moun pa ka mouda mouri konsa. Lè fini mesye sa sanble pa t ap sèvi Bondye. Bon, m wè mesye sa pa janm vini. Oh, pou sa Tania sa te ye la, antouka, ban m fè wout mwen. Bon m pa ka konprann. Jun sa toujou soti pou l fè m moral moral. Sa k pase? Li pi bon ke mwen menm? M byen kwè Jun ede nèg la m jwenn. Antouka, nan sa l di m nan li yon ti 100% verite. Paske si moun sa yo se moun legliz, m pa panse senp yon senp ti mouchwa pou l gentan tonbe nan eta sa. Ay non. Paske m genlè manke priye neglijans. Epi tou Erick sa tout jounen nan lari, li manke priye, li manke priye. Madanm lan menm, si m panse ke si priyè madanm li yo te ka on ti jan soulaje l. Men Erick sa tout jounen l ap mache, l ap mache tankou se yon gwo bègwè. Antouka pita la m bezwen l, paske m gon pati rad lakay la fò l al lave l pou mwen, paske mwen m pa nan rans ansanm avè l. Genlè l panse se pou bèl plezi m pran l pou m griyen dan avè l, m pa nan rans a gason mwen menm. M pa nan rans a gason, se lave ban m fè manje. M espere ke tout konsèy ke m ba ou yo pou mete w nan pwa li. Sèm, m konprann tout sa w di m yo men mwen pral eseye fè sa paske m pa ka fè tout tan ke pou m ap tann yon moun ki pa vle vin a mwen menm paske se laj k ap monte sou tèt mwen. Si ke m rete m ap veye 25, 25, 25, 25, li pa janm pran yon desizyon. Laj ap monte sou tèt mwen, m ap fin granmoun ap tann Evens. Ke sa m ap sèvi pou jere l. sè m, e m ap ba l on lòt vi, kè m pou yon lòt moun. Malgre l pa fasil, bliye yon moun ou te alèz, ou te ansanm avè l depi piti, ou grandi ansanm avè l, ou konnen tout defo l, ou konnen sa l ka fè, sa l pa ka fè. Mwen konprann sa. Men, sa pa oblije. Ebyen, se sa. Wè, apati de jodi, fò w kòmanse al nan ba pou w al bwè kèk bèl vè ti bagay. Ou pa k ap chita nan kay. Kounye a ou chanje, ou pa moun legliz ankò. Ou deyò a menm jan avèk. Bon, kisa m te kapab di cheri? Ou konnen mwen menm m 100% pou ou cheri. Sa vle di mwen menm afè levanjil la, pa pale m bagay sa yo ankò. Paske mwen menm m santi kòmsi levanjil la e pou ti granmoun, ou konprann? Kounye a m vin dekouvri, lè m vin bon nan lavi, m vin dekouvri se yon bon jennjan m ye, ou konprann? Yeah, ou wè ti keke kounye a, ou gen stil, kounye a ou lò, tout jounen ou t ap mare ti mete ti chemiz, sa l te ye la? Ou wè kounye a ou gen stil, ou gen jèn, ou gen stil jèn ti gason, tout bèl fi a pou plis granmoun, li fè w tounen granmoun tou. Kounye a w nan sans mwen, nan stil mwen. Men imajine w, bèl ti bebe sa Bondye ban m kounye a. M te gen yon vye granmoun lakay la ki t ap ban m pwoblèm, tout bagay sa yo, plede pale nan zòrèy mwen, diskite. Men kounye a m santi m transfòme. M pa konn sa k pase m egzakteman, men otomatikman, depi w te rantre nan chanm nan, kòmsi zye m ouvè, m vin wè vrèman se ou menm, se ou menm vrèman moun nan m renmen. Eric! Sa k pase? Bon, wè l ap pale Tania. Bonswa, madam. Sa w ap fè ansanm avèk Eric la? M pa konprann. Ou fè m konprann non. Ou bliye si mwen avèk Eric se zanmi, ou menm se zanmi m tou? M se zanmi w, men sa fè 2 jou Eric pa rantre lakay la, men m vin kote m vin jwenn li ansanm avèk ou. Ban m di w ti pawòl, madam Eric. Sa bagay pou regle, m pa konnen bagay pou regle avèk Eric ou a, ok? M pa konn anyen, li fè 2 jou, 3 jou, 5 jou, m pa konn anyen. Wi, ban m di w ti pawòl, madam Eric. Ou wè Eric ou a, w ap pale avè l, ou pa gen, w ap di m, o Tania, sa n ap fè la, ban m di w ti pawòl. Ou pat konnen Eric se zanmi m, Eric se zanmi m, ou menm se zanmi m. Tann mwen, Tania ou menm k ap pwoche sou mwen konsa, ou menm k ap avanse sou mwen konsa. Pale m ou menm. K ap avè m konsa. M pa di anyen ki mal non madam. Sa, ann esplike m sa k ap pase a la. Ban m eklèsi kèk bagay. Si w gen bon sans ou, w ap wè bag la, m pa gen l nan dwèt mwen. Èske w wè m gen bag la? Ah bon? M pa gen bag la nan dwèt mwen. Pou ki rezon k fè li pa nan dwèt ou? Cheri, m pa t jwenn kijan pou m te eksplike w sa, men mwen reyalize ke tout tan sa nou te fè ansanm, se te yon tan pèdi li te ye vrèman. Paske vrèman mwen vin reyalize vrèman moun nan vrèman m renmen, kè m bat pou li fò, se Tania. Bon. M gen lontan m pa wè w Evens. Men m ap panse a Evens jodi an. Bon mesye rele l pou mwen si m jwenn li. M envite l lakay mwen. Bon mesye rele Evens pou mwen. Pou m ka envite l lakay mwen. Alo. Oh, sa k pase? Kijan w ye? Mwen la wi. Mwen menm ki pou di m pa tande w. Sepandan, pandan m chita la m ap panse avè w paske m pa janm wè w, m pa janm tande w, epi m di ban m eseye rele w, m ap envite w lakay mwen an pou nou ka vin fè de ti blag, ti dyalòg, ti konsèy ansanm. M pa konn si w lakay ou an, si w lakay ou an vin rive kote m nan kounye a la. Ebyen ok pòt la, m te gentan kite pòt la ouvè pitit paske m tèlman anvi wè w epi m ap tann ou pa rete non paske m bezwen w ijan pitit. Ebyen ok. Sa kap pase la? Sa Eri, bon m pase men nan je w. Sa kap pase w la? Bon ou menm, bon m di genlè w pa wè byen madam Eri. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. M pa t eksplike w byen. M santi Eri m ta ri, men m pa t eksplike w byen. Non, moun sa pa Erik mwen an, non, non. Oubyen kòman? Ou bliye se ou menm ki antre m nan levanjil? Vrèman, m pa konnen sa k pase m, lavi m chanje, m diferan, m santi m santi m jènjan. Kòmsi, lè m t ansanm avèk ou, m te santi m te yon. Talè, talè cheri, talè, ban m di w ti pawòl. Èske ou gade, gade yon ti blondèn, ti fi. Egzakteman. Ou wè sanble w? Ou menm tout jounen, w ap mare tèt ou, ban m di w ti pawòl. M ap fè nou, ban m di w ti pawòl. Ou wè nou menm madan marye, n ap pran sa kòm egzanp. rezon. Depi nou fin marye, se pete ti wòb mare tèt nou de sèl. Sa vle di, alò t ale lakay la se yon plan ou te gen pou mwen menm, Tania? Non cheri, m pa t gen plan pou ou. Lè ou pa konnen moun, pa monte sou moun. Ah bon? Cheri, fon lojik. Gade byen, gade byen, gade byen. Fon ti vire cheri pou l wè. E? Vini non granma, vire tou non granma. Eric? Gade byen. On sèl bagay m ap di w, e kontinye nan levanjil ou. Kontinye. Ok, Eric, ban m ale kay la madanm nan paske m gen. Epi tou, talè m ap tann ou lakay la, rad yo sal pou al lave paske rad yo kòmanse moute sou mwen. Pa bezwen pè cheri, m ap fè tout sa w bezwen. Rad yo kòmanse moute sou sa vle di Eric pral lave pou ou? Tout sa w bezwen cheri, m ap fè l pou ou, pa bezwen pè. M ap lave pou ou, m ap bale pou ou, m ap pase mòp pou ou, tout sa w bezwen. Eric, sa k ap pase w la Eric? Sa, esplike m, di m sa k ap pase w la. Bèl ti bebe anfòm. M pa konprann. Sa m t ap chache. Eric, sa k ap pase w la? Sa w genyen? M byen. M 100% cheri. 2 jou ou pa rantre lakay la, m vin jwenn ou ansanm avèk Tania, sa vle di ou menm ansanm avèk Tania, se yon plan nou te gen pou mwen? Se pa t yon plan nou te genyen cheri. M vin reyalize vrèman. Men m pa wè w sanble moun ki pa gen bon sans sou ou. Kè m bat fò pou Tania. Tout tan sa m te pèdi l ansanm avèk ou, kòmsi m vin reyalize vrèman Tania se fanm m renmen an. Te pèdi tan ansanm avèk mwen, tan ou pèdi avè m? Imajine w cheri, tout yon diskisyon, tout yon pwoblèm, tout yon pale anpil. Ou te pèdi tan avè m, Eric, pa vre? Cheri, dezole. Dezole. Eric, ann ale lakay la, m deja priye ansanm avè m. Al priye, priye. Non, fòk n al priye. Non, m bouke priye, cheri. Ann al priye. Ann ale. M pa priye ankò. Silvouplè, ann ale. Non, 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 m pa priye ankò. Eric, sa k ap pase w konsa? Ann ale. Paske Tania pwomèt mwen, li di m konsa l ap ban m yon pitit. Nou dire twòp tan, ou pa ka menm ban m yon pitit. Se diskisyon, pwoblèm. Non, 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 m pa bezwen priye. Ann ale, ann ale, ann ale. Non, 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 m pa bezwen. Ann ale, ann ale. Non, non. Ou mèt ale, ou mèt ale. Ou mèt tann mwen, ou mèt ale. Ou mèt tann mwen devan. Ann ale. M rive wi. Antre. Kòman princess la bèl non. M pa ta renmen pou vin gade si princess bèl non. Chita non. Sa k ap fèt? Bon, ou konnen, nou la malgre lavi a ap pote nou ale men nou jis la nou poze nou. Wouyy! Ou menm chaje lavi ap pote w ale. Kòm lavi gason se pou tout gason, nan tout pati gason yo men se yon moun Lavi a si tèlman boulvèse m, de jou an jou m jwenn se mwen menm ki atire plis tristès nan kè m e nan memwa m e nan panse m de tout fason. Donk, kòm mwen se yon gason ki vanyan, mwen se yon gason ki djanm, de tout fason m asepte tout sa ki an prezans mwen e ki rive m osi tou, malgre. Ou wè mwen kapab ap pale avè w ak griyen dan, men andedan kè m, se pa jwèt. Oh, sa vle di pwoblèm pa w se pwoblèm pa m li ye, sa vle di sa w pale m pa ka ri? Non, m pa di sa non, fòk gen sa tou ou konprann. Wi an palan de sa, pale m non, kijan w ye menm, sa w fè menm? Gen ke mwen premye tan m pa janm tande w. Mwen la, mwen anfòm. Mwen menm ki pou di m pa tande w paske m pa konn se akoz de fanm sa ou te di an ki fè ou fè l era paske m te konn wè w byen fasil epi kounye a m difisil pou m wè w. Cheri ou mèt ale, ou mèt ale. Sa vle di ou pa pral ansanm avèk mwen? M deside m gen randevou ansanm avèk Tania. Sa vle di mwen menm, m pa konnen si ou te wè prèske m pa t kite rad la. Sa vle di sa m wè a la se tout bon, pa vre? Bon cheri, si m moutre w m di w konsa m pa gen bag la ankò, w ap mande m si se tout bon? Ebyen ok, m prale, m pral priye pou ou. M ap priye, m ap priye pou ou, ni pou ou menm ni pou Tania. Dakò Eric? Bon vwayaj cheri. Bon vwayaj. Mwen menm kounye a misyon m se al kay Tania paske m gon nouvo lanmou pou m jere. Ke Bondye akonpanye w. Kounye a m santi lavi m chanje vrèman. M santi m transfòme. Depi Tania te rantre lakay la, m santi m kòmsi m pa menm moun nan ankò, m santi yon lanmou k ap degaje nan kè m pou Tania. Kèt! Tout tan sa m te pèdi avèk madanm mwen, e kounye a m vin reyalize m ap viv sa k rele lanmou an vrèman. Non, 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 Tania pa gon bagay m pa fè pou li. Tania si se mond lan pou m te, pou m fè l kado mond lan, m ap fè l kado mond lan. Bon m pral, tout sa Tania vle m fè, m ap fè l pou li. Si m gen pou m lave, m ap lave, si m gen pou m bale, pase mòp, pa gon bagay m p ap fè pou Tania. Anfen, m damou, m damou, m lanmou Tania. Bon, m p ap ba w manti vrèman, M te di w sa k te premye pase m an favè de mwen menm avè Tali, kijan relasyon nou an te vin evalye. Apre de sa, vòt Emma ankò. Mezanmi, mezanmi, gad yon sezisman, gad yon sezisman. Mezanmi, gad yon sezisman, gad nan kisa m, gade nan kisa m tonbe, gade nan kisa m pran. O Senyè Jezi, se ou m ap sèvi. Se ou menm sèlman m gen, se ou menm ki m konnen se yon gwo Bondye, wi, pa gen anyen ke ou pa ka fè pou pèp la. Ede m nan moman difisil sa. Eric, Tania, m antre Tania lakay mwen. M asèpte nan fason ke m wè l, m panse ke se yon bon moun, se yon moun m ka fè konfyans, m livre Tania tout anndan kay mwen, pou se Tania k fè m gwosè aksyon sa. Bib la te di sa, Bib la di malè a lòm ki se konfye a lòm, men se mwen menm ki pa t aplike. Mwen menm ki pa t aplike. Gade yon kou. Gade yon kou m pran ladan, gade yon kou sa m pran, antouka Jezi. M pap sispann sèvi. M pap janm bouke. M pral mete, m pral mete tout sanfwa m. M pral met tout sanfwa m, met tout mwen m deyò pou m met de jenou m atè paske se nan levanjil m te jwenn Erik. Se li menm ki antre m nan levanjil. E se ou menm ki te vle tou pou mwen ansanm avèk Erik te fon fwaye ki fè nou te ansanm. E m konnen w ap fè l retounen lakay li. M pap janm bouke sispann priye. Mezanmi, mezanmi, 2 jou, el pa antre lakay la 2 jou. Men sou kisa may tonbe, sou Tania ansanm avèk Eric. Antouka, nenpòt sa l te ka ye a, m pa bezwen konnen nenpòt sa Tania te ka fè a. M konnen moun sa Eric prezante m la jodi a, m konnen se pa sa l ye. Eric pa sa ditou. Li pa sa ditou. Bondye dosye m yo nan men w. Tout bagay sou kont ou, Senyè. Ede m. Lakay mwen pou m al priye. M te pale w de Emma, pa vre? Bon, wi, ou te pale m de Emma, wi. M pa sonje konbyen tan sa ye, men yon lè nou te fè yon rankont, mwen pale w de Emma. Bon, bagay Emma sa vin mete m tèt chaje. Ou konn lè m di w tèt chaje a, tankou pou mwen menm, m santi m pa nan mond sa menm ankò. Oh. Kisa w konnen? Akoz de tout fason m te konn ap jere may mwen pou jan ke m te renmen espesyalman Tali, kijan mwen relasyon m avèk Tali te vin kraze, e Emma chèche m tankou yon timoun piti. Men nan tèt mwen se pa sa ke m te wè, se te Tayli ke m te wè. M sonje konsèy ke w te konn ap ban mwen de Emma, se vre. Bon. Dènye moun ki te m ap te voye Emma al koze avèk Tayli pou mwen pou m te ka retounen avè l. Sa vin fè Emma evakye nèt. Mezanmi sista banm diw, depi jou wèm te fin pale ansanm avèw la, m pa m te sipoze dyaspora, depi lè sa m pa janm pran lari non. Mwen m pa wè, m rele tout rele m rele w m pa ka jwenn ou, mwen m pa konn ki chans jodi a mwen m rele w m jwenn ou. M pa janm pran lari, epi m toujou fèmen telefòn mwen pou dyaspora pa rele m, e m pa gen dòmi leswa. E pou ki rezon? Pase dyaspora lage dèyè m l ap mache dèyè mwen, kòmswa di se nan yon se nan Se nan prizon m met tèt mwen. Pa pridan menm non, pa pridan menm. Ou sonje m toujou ap pale w, m di w kite fòm bagay sa yo, pa janm tande m. Kounye a ou pa pran la, ou pa nan prizon, ou pa vòlè afè moun, ou pa ka pran lari, sa k rive konsa? Men sa pou mèt mwen ka menm tiye m menm pou poutèt kòb lan, pase di m sa m pa ka fè l jwenn ou, fò mwen mèt pou kòb lan. Ki kòb sa? Li pran kòb lan? Kòb lan, kòb lan m te di m te pran, m te pran m te kapab fè w ansanm avè l lan kounye w vin nan bagay legliz kounye a. Mwen ki sa m ye menm wap pran kòb sou do. Bon m di sista lè w te deyò a bagay yo konsa yo te konn fonksyone. M panse bagay la ap toujou menm jan men kounye a w vin fè chimen legliz m pa ka konprann. Men m gentan trave kò m kounye a. Jan bagay yo vin difisil la m pa kwè m pa wè mwen menm ki ta nan ki ane m ta pral travay m ta renmen sa tout kòb m sa. Paske m pa wè nan ki ane pou m ta pral travay m ta renmen tout kòb sa yo. Tout pwoblèm sa ou chèche yo mete pou mwen pandan m rele w la pitit se yon pwoblèm m genyen la m rele w la. Mwen tout bagay, m tèlman gen pèsekisyon nan kò m m pa konn menm sa pou m fè. Kòman sa? Eric pa nan kay la non. Sa fè sa fè? Yon demwazèl m rankontre sou wout la, sou lari an, men se yo ki te prezante m li. Di m yon zanmi, yon moun li rankontre, moun nan jis bezwen yon pou l te kapab priye pou li, pou konvèti. Sa m te wè demwazèl la. M te santi san m ale ansanm avèk li, piske nou gen anpil tan mwen ansanm avè w nou pa wè, se mwen avè w ki te kòlè. Nou vin pa wè. Epi m te, piske lè m nan kay la m pou kont mwen, m pa sòti, m pa gen zanmi, m te eseye, m t ap eseye kole ansanm avèk li kòmsi m te ka fè yon zanmi ansanm avèk li, an atandan. E m te renmen fason l tou. M te kwè demwazèl la se yon plan l te gen pou mwen. Men kounye a m dan la kareman, m pa konnen sa l fè, sa l pa fè. Se gade m gade m wè Eric gen jodi a fè 3 jou li pa antre. Sa k pase? Kote Eric te ye? Kounye a se pandan m ap pase, yè pandan m ap pase sou wout la Bolondwa a, m tonbe sou li menm ansanm avèk demwazèl la. Se lè sa demwazèl la ap detaye ban mwen, li di m sa m te panse, sa m te konprann. Kòman w fè konnen bagay sa? Jan w priye anpil sa? Eric al jwenn demwazèl la. Men ou pa bezwen enkyete w. Bondye m ap sèvi a, m konnen li p ap kite m non. Si m konnen m kite telefòn mwen ouvè depi tann dat, ou nan pou jan de pwoblèm sa yo menm konnen m pa konnen. M rele w m pa ka jwenn ou. M rele w m pa ka jwenn ou. Depi menm avan sa pase a m t ap plede rele w, rele w, m pa t ka jwenn ou. Sa k fè m pa tèlman fèmen telefòn, m plis fèmen telefòn mwen kounya pa rapò ke angajman mesye sa toutan granmoun avè posib plede rele m nan telefòn ap menase m oblije fèmen telefòn nan se yon lè konsa m annik foup m ouvè l ann aprè m kouri fèmen l pandan m ouvè l m wè apèl manke m di bon m kouri vin kote bon jan m lapriyè Eric lapriyè kouman l fè tonbe nan bagay sa sa k pase menm e demwazèl sa menm ki kote l rete kòman w fè antre sou ou san. Eric ki te vin avè l la prezante m li, te prezante m deyò e pandan m avè l t ap mache epi l te prezante m demwazèl la epi demwazèl la te vin konnen kote m rete. M te asèpte paske m te wè nan li menm li pa te yon moun ki. Mezanmi sè menm lè ke w konnen ke malgre de tout sa ke mwen fè w, menm lè ke ou te konnen m te bat pou m te wè si w ta rantre dyaspora nan vi m, m te kraze relasyon, men m pa vle mal sa pou ou, m pa vle w soufri konsa non. Bondye m ap sèvi w ap kite m soti wont e m ap priye, m pral pran sa serye la pou m priye la rete pou m kòman m ka jere sa paske. E demwazèl la, ou konn direksyon l, ou konn bagay li, ban m yon ti enfòmasyon de li non, petèt mwen si m arive sou li m fè l kite, paske mwen pa ka konsa. Demwazèl la m te pase di li, li rele Tania.